Kèt mesye. Fanm sa genlè gon bagay l ap kache men m pa ka konprann. Paske avanyè, pandan l pral mete m deyò, so m wè ni gon dam ap vini, li kache nan do m nan. M pa vrèman konn poukisa. E dam sa m te wè l wè a sanble se dam li t ap batay. Oh, sa se pa Andrès? Oh, Jezi, sa l ap fè la? L pa konn chita la non. Sa k pase menm? Nan pak la. So, fò m poze l kesyon pou m konn sa k pase l menm. M t ap renmen l mete m klè. Kisa Sofia panse l ye menm? M ap mande l pou l fè mwen konnen ti makak li a, l pa janm vle fè mwen konnen li. Bon, sa k fè sa? Depi avanyè m al chita lakay li a nou pale pou l fè m rekonèt li, li pa janm ka fè m rekonèt li. Bagay yo l pa vle m pale, m p ap okipe l non. Wè si l ta fè m rate okazyon sa l p ap bon pou mwen avè l. Paske m p ap ka rate okazyon sa menm menm. Sofia pa vle fè m rekonèt mari m nan, sa k fè sa? Mesye oo, bagay sa m twouve l biza wi men. Nenpòt lè m kwaze avè l fò l ban m eksplikasyon bagay sa. M santi sa dwòl men. Jidit, Sandra, Adeline, Stéphanie. Ah, sa e Betty pou l ye, sa pa ka lòt. Oh, a pa e ou Malanj? Se mwen wi. Ou te tande tout sa m t ap di yo? Non, m pa t tande. Bon, kanmenm, m byen kontan ou pa t tande. Apre sa, w anfòm? M anfòm wi. Antouka, lis la long. Mwen pami tout moun sa yo, non m pa konte non. Non cheri, ou pa bezwen enkyete w. Ti medam sa ou wè m site, se jis zanmi, yo ret nan menm lakou avè m. Bon, Betty a li menm, li konn tèlman domine m, bon pafwa e pòt mwen m konn fèmen, m fèmen l dèyè. Ou pa bezwen enkyete w cheri, vin chita. Ah, antouka, sa pa prese. Pa bezwen, ou pa bezwen mize sou sa cheri, m te byen pou ou. Bon, jodi a e dènye jou pou Sofia montre m mari m nan. M p ap pran sa nan. Zanmi w. Kòman w ye? Mwen byen, gras a Dye, ou menm? M anfòm. Malgre m pa t tande w, men m anfòm kanmenm. Byen, ok. Ok, cheri, ban m di w. Gen yon bagay trè trè enpòtan m te gen pou m di w. So, sa t ap domine m depi avanyè lè w te fin mete m nan wout pou m t al lakay mwen. Ok. M t ap renmen w ban m yon ti eksplikasyon de lè n t ap soti an. Cheri, ban m di w. M t ap renmen w ban m yon ti esplikasyon de sa k te pase. Pandan ke yè, avanyè n ap soti, m santi ke ou nik yon dam ap parèt, ou kache nan do m nan. Poukisa? M ta renmen w eksplike m. An, s on zanmi m wi, yon zanmi m. Sa vle di, ou konnen m pa abitye mache nan lari, m pa vle pou l te wè m, e sa fè m te kache. Se pa anyen cheri, ou pa bezwen fatige w. Se pa anyen, ou konnen m renmen w cheri. Bon, antouka, m espere sa paske m pa ta renmen pran nan fo love. Non cheri, pa okipe w, pa okipe w cheri, ou konnen m renmen w cheri. Paske w wè, jan m kòmanse a, ou santi ke m sou fè yon bagay ki serye. Non, pa bay tèt ou pwoblèm pou sa cheri. Mwen di w sa ankò, m renmen w, m p ap fè nenpòt bagay. Ok, mèsi kanmenm. Ok. M espere ke w renmen m ak tout kè w. Se sa, se sa. Paske pa m nan m prè pou m ba w l. Chak jou. Li pou ou deja, ou konn sa w pral fè avè l. Pa gen pwoblèm. Ok. Ok, m ap tann ou sèlman. Antouka cheri, m di w sa, m toujou, m prè pou m ba w kè m. Ok? M prè pou m ba ou l. Antouka cheri, jan m wè lis la long nan la, ou pa wè m pa t ap gade w? Poukisa? Non, m pa t ap gade w paske m pa konprann, paske m wè lis la long, non m pa menm site ladan l menm. Bon, antouka cheri, m mete w alèz deja. Non ke w wè m t ap site yo, se ti vwazin mwen, ti zanmi m. Ou pa benyen kòmsi mize sou sa. Kisa? M sezi, ti vwazin ou? Non ti vwazin ou ki bon nan bouch ou konsa? Non, jis nou abitye, nou toujou ap bay blag ansanm. Ou pa bezwen enkyete w, kè m e pou ou l ye. So, kòm mwen wè gen bri bò kote nou an, so ann fon ti mache, ann fon ti flannen. M pa kwè, paske n a pale plis. Lis la long, m pa kwè sa. Cheri, e ou l ye, e pa lòt yo, e pa yo, e ou l ye, ok? M pa kwè non. Kè m e pou ou l ye. Anben, antouka, nou mache pi devan. Mesye, manajman te bon sou mwen talè a wi. M tonbe site pil non fi bay bay Malanj la menn. Fò m kite vye vi sa yo wi. Vi sa yo pa bon non. E malgre sa m ba l dyalòg la, m pa santi ke l kwè. M santi l pa kwè wi. Men kanmenm. E mwen kannyès la. M ap jere sa. Lè mwen te m ap reflechi aksyon Sofia, m pa ka konprann. An reyalite, m konnen avan yon moun pran desizyon pou marye ansanm avèk yon moun, fò w konnen moun nan trè byen. Manzè rete konsa tou cho, li mande maryaj. Sa k nan tèt li? Èske l gen yon bòn entansyon? E depi lontan m toujou aprann ke fi pa mande gason maryaj, se gason k konn toujou ofri fi maryaj. Bagay yo mande refleksyon. Oh, Sophie? Kòman w ye? Ou anfòm, wi, sa w ap fè la? Bon, okontrè, m apèn ap pase ansanm avè w la, wi. M te lakay la, epi ide m di m fè yon ti respire deyò a, m pa vin la. Ebyen, yon ti mache m t ap fè la, m tou akonpanye w, kòm mwen t ap panse avè w. Ou wè, m t ap panse ansanm avè w reyèlman vre, wi. Jis ki kote w prale a? M pa konn si w te konn fè l bò isi a, non. Ah, m santi m ennwi lakay la. M di ban m fè yon ti mache, m pa wè w, pa rele m. Pa rele w? Non. Si m konn kote w rete, w konn kote m rete. Jis nou ka rankontre a nenpòt lè. Ou pa lwen? Non, m pa twò lwen non. Wi, ann ale, m a. Men poukisa w deside mache a pye? Sa k pase w? Ou deside fè spò? Se pa Sofia? Ah manman, de je kontre, manti kaba. Oh, ou pa t janm vle montre m mari w. Avan tou, bonswa mesye. Bonswa. Oh, ou pa menm tann mwen prezante w mari m ak. Oh, oh, m ka di l bonswa, se pa anyen, Sofia. Ok. Vas-y. Mwen se Mesye Marjorie. Marjorie, anchante, se Jean. Ah bon? Sa gen la? Men se pa li sèlman ou t ap fè sekrè. Ou pa di m si w te gen zanmi sa yo osi. Ou te montre m lòt medam yo. Se pa enpòtan, bebe. Dakò. Kòman se pa enpòtan, Sofia? Ann ale, n a gentan pale. Bon, se zanmi w mwen ye. Byen dakò, n a wè. Byen dakò, mesye. Bòn chans, Sofia. Gade kaka, mesye. Genlè m p ap genyen pari sa. Non, non, m p ap pran l nan men Sofia. Men l fè m wè l vire do l ale avèk nèg la l kite m kanpe. Sa se pèmèt sa wi. Bon wè, m pral mete m plis sou sa pou m kraze sa mwen menm. Paske nèg sa p ap pran fo pitit sa. Men mwen men sa gen bon jan. Li gen bon ti jan wi. Avanyè, ki jou l te ye? Dimanch, pandan m ap sòti legliz, mwen wè yon bèl dam, bèl grimèl, yon fanm pòtant, pitit. M wè l chita, siman ke dam nan gèlè fou. W ap pale an palan de yon fi. Bon, se ti linèt lan kapab e li menm, m pa konnen. Lè ou di e ti linèt, gen dwa se yon fi. Men, pandan se tan Nelly w ap di sa, sa vrèman frape m wi. Imajine w, sa k rive yon fi a, li te ka rive w, li te ka rive m tou. An nou sispann pale yon fi mal, chita pale l mal. Bon, lotrejou, nou te sou do Sofia, men jounen jodi a, se pou yon fi. Sèl sa m te ka di w, doulè yon fanm se pou tout fanm. Imajine w, jèn gason nan lari yo, ou wè lè y ap mache, pwomennen pran pitit fi moun, ba yo gwòs, apre sa vire do yo pou y ale. Ebyen yo gen pou yo souse yon zo wi si yo nan kondisyon sa, pouki mesye yo tèlman egzajere nan lari a anfen. Paske nèg yo pa bon menm, annik pran pitit fi moun, ba yo gwòs epi vire. Mwen menm sak te ka rive yon fi a, li te ka rive m tou. Sa fè m mal anpil, anpil, anpil pou wè dam nan yon dam pòtant li ye. Bon m gen pou m retounen ankò wi, pou m pase nan zòn kote m te wè l la pou m wè si m a jwenn li, e gen pou m pale ansanm avè l, pou m wè si se vrèman fou l fou pou m kapab pale ansanm avè l, pou nou mennen l lopital oubyen kèlkon, m pa konnen. Bon m p ap rete tèlman non. Ebyen ok cheri, n ap sispann pale l mal ok. Ebyen nou p ap pale l mal ankò ebyen. Men sa, kenbe sa nan men w. Ebyen ok cheri, dakò. E la m ap antre wi. Si, fò m chèche wè Flo wi. M poze m. M pa santi m gen moun. Sa w gen menm? Ah, ou konnen, nou konn chita, n ap pale de bagay e yon fi. Imajine w byen Flol. Li lè li tan pou n sispann pale dam nan mal. Poutèt kisa? Li deja konn sa? Wi, nan konnen. pa le mal pa tach. E answit ankò, doulè yon fanm se pou tout fanm, Flò. Doulè yon fanm se pou tout fanm. Tan nou chita n ap pale fi a mal, kritike l, imajine w pou wè. M t ap di w konsa, li pran, li gwòs, tankou li pran gwòs a men, li pran gòl. Bon, bagay sa pa enterese m ankò, Flò. Ok, Chadley, tout sa w di yo se laverite. Kòm men pati m ap pati dja, m pral sòti, ann ale. M pa janm wè yon fi mezanmi. Piga se kèk bagay vye fanm ki gen malanj nan do fè l. Li di w pa vle l soti? Kèt mesye! M ta al wè l. Malanj twò frekan, m p ap met pye devan kay fi sa. Mwa pase a mwen wè Malanj, li kache. Mwen kwè le monde est petit, m ap kwaze avè l yon jou. Kote m kwaze l, m ap fè bwa pou li.